Senyè, mèsi wi pou joune sa. Mèsi wi pou nouvo jou sa, Senyè. Mwen konnen benediksyon ap akonpanye mwen. Mwen konnen gras ou ap akonpanye mwen. Mwen konnen mizerikòd ou ap akonpanye mwen. Mwen konnen bonte ou la pou mwen maten an. Chak maten, toujou resevwa bonte Bondye. Toujou resevwa konpasyon li, paske se chak maten yo renouvle. E al kote l pou di l mèsi pou bonte l ki renouvle pou ou maten an. Depi jou a parèt, o, depi ou reveye, Senyè, mèsi pou bonte w ki pa fini pou mwen. Chak jou ou leve, ou mèt fè egzèsis sa a. Senyè, mèsi paske bonte w pa fini pou mwen. Senyè, maten an, mèsi anpil paske konpasyon w pa fini pou mwen. Mèsi, Senyè, paske bonte w pa fini pou mwen, paske maten an, yo renouvle ankò. Mèsi anpil, wi, Senyè, paske yo renouvle ankò. Konpasyon li renouvle pou mwen ankò. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Non, yo pa epwize. Senyè a pa fatige bon anvè nou. Li pa fatige bon anvè nou. Li pa fatige, bonte l pa fini pou nou. E si yon moun nan tan n ap viv la la, ou pa apiye w sou bonte Senyè a. Humm si yon moun nan tan nap viv la la ou pa konfyew nan konpasyon Senyè a oh chak jou leve lavi ap on kalvè pou ou chak jou leve lavi ap difisil pou ou lavi hein lavi ap difisil pou ou Lamentation chapitre 3 verset 22 Les bontés de l'Eternel ne sont pas epuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Chaque matin, elles se renouvellent. Elles se renouvellent chaque matin. Lamentation chapitre 3 verset 22 au 21 et 22, voici, je veux repasser en mon cœur ce qui me donnera de l'espérance. Le matin, lè w leve, repase sa, paske l ap ba ou esperans, l ap ba w fòs pou kontinye viv, l ap ba w espwa, la joie de vivre. Repase li chak maten. Repase l chak maten. Repete l chak maten. Oubyen, si w ka kite Bib la louvri bò tèt kabann ou, sou Lamantasyon chapitre 3, kòmanse nan vèsè 21 pou rive jiska vèsè 23. Kite l louvri depi w leve maten, avan menm ke w petèt ou koute lapriyè di maten. Repase l non. Repase l chak maten. Paske la parole de Dieu fè nou konnen, amis auditeurs de la prière du matin, sèvitè a di, Voici ce que je veux repasser en mon cœur. Men sa m vle pase nan kè m ankò, m vle raple m de sa.